menn. M pa pase, menn. Imilyasyon pou fanmi nou, menn. Monchè, bagay sa vrèman tris wi papa. On sèl ki fè mwen nan baz la. Wi menn. Monchè, bagay la gen pwoblèm anpil wi man. Ou konn ki plis pwoblèm mwen? M te plis panse vakabon fè vyolans. Sa t ap mennen mwen, t ap ban m yon valè menm nan lekòl la. Mwen sa pa itil mwen anyen menm. Si mwen, m p ap Kounye a m pral met nan may la la pou m travay menm pou m viv menm. Fò n travay pou n pase mesye. Nou deja pa pase deja. Mesye, m pa t ap ka pase mesye. Nou pa t wè sa polis la fè m, li chire fèy mwen. Se pou si m lè fini deyo ankò l rale zam. Anderson, ou pa t sou sa menm, ou te sou vakabon menm. Mwen menm timoun bagay sa tèlman domine m anfen se sak fè m pran konsyans de tout sa m te konn ap fè. Si m te fè menm jan a Jessica, Jonas m tap pase. Ban m di nou, vyolans la pap mennen nou nil pa. Wi m panse avèk sa anpil. Ann mete tèt nou ansanm pou n travay, pou n ka fè, pou n ka premye nan klas la, pou n ka pran premye nan men Yon sèl bagay, nou pou fè dinite nou menm. Ban m di nou yon bagay timoun, sa n panse? Kounye la m panse nou ka met tèt nou ansanm avèk Martou. Ann apwoche yo kòm nou wè se yo menm ki pi fòt nan sal lan. Wi, pou n ka fè gwoup de travay. Wi, y a travay ansanm avèk nou. Kapitèn, m p ap ba w manti. M rive lakay mwen, m wont pou m di m te bay nou tout. Jiska prezan m poko janm peye pil kòb lekòl sa. Oh. M pa janm pase lakay mwen menm tankou pou m ta pase devan mwen pou m di m te bay nou tout. Sa te mande m kay a, m di yo poko bay li. La m wont timoun fason fè fè travay. Mesye! Wouch! Waww! Angel! Angel! Angel, ou ka vini. Ou pa konn sa n ap jwe. Ya, m pral pran tout mezi m yo. Gen anpil pawòl m te di m te wè m pa respekte yo men m pral fè tout efò pou m respekte tout sa m di paske fòk lekòl la mache. Se sa k pral fè gen plis elèv pou m gen plis rantre. Bondye, ban m fòs, ban m fòs pou m pa tonbe nan tantasyon. Ricardo, nou pa wè ti Karina, ou pa wè manzè gen li vin bèl wi. Wi, m di non, nouvo look. Kèl kontou. Papa. Non. Pa fòt li non. Mwayèn nan papa, li byen pase monchè, li dezyèm monchè. Bonjou. Bonjou. Kòman nou ye? E silvouplè kote direksyon an ye? Mwen jis pase isi wè. Frape epi m panse direktè la andan. Wi ok, mèsi bokou. Pa gen pwoblèm. Ou timoun. E sa m ap di nou an wi timoun, kounye la fòk nou met pwa nou nan balans lan pou n fè lekòl la mache. Ah oui, vous pouvez rentrer. Wi, bonswa, dirèk. Bonswa. Anfòm dirèk? Nèg anfòm. Ok, jodi a m pase lekòl la avèk ti sè m ki se Sherline. Vin enskri l pou ane lekòl la. Byen ke m konnen premye sesyon an fini deja e m panse pou lòt sesyon k ap vini an l ap adapte l avè l. Sa. Ebyen, pa gen pwoblèm. E m panse avan w te rantre a, m te wè kèk prensip ke nou mete, ki te afiche nan deyò lekòl la e pa gen pwoblèm e byen ke nou vini byen ta, poukisa se nan dezyèm sesyon. Hello, hello, hello la. Byen ke jan m te di w la, se ti sè m e nou pi gran. Manman m mouri, papa m mouri deja, ok. Mwen jwe l gen yon vizaj trè janti. Eskize. Antre. Se twa jou. Bonswa. Ou a vin a paran w? An sèl tèt mwen. Ok, men konsantre nou, mèsi. Menm jan m di w la, m gen yon vizaj trè janti, men konsa tou m ka gen yon vizaj lyon, ou konprann? Monchè, ou pa bezwen enkyete w, se lekòl ou mennen ti sè w la la. Bon lekòl, nou se youn nan lekòl ki bay pi bon edikasyon nan moman an la. Ou pa bezwen enkyete. Men m wè ti sè w la pa janti. Trè janti. Jan w wè fas ou menm konsa l ye. Li pap pètibe pwofesè nan klas. Ok? Ok, mwen espere sa. Wè. Men, pa gen pwoblèm non, m pa konnen. M ap ba l lis la, lè l rive lakay li, l a ba w l. Ah, ok. Pa gen pwoblèm non. Ok, m kontan ti pale a. Mwen menm tou. E jan m wè a ou pa bezwen enkyete w. Tout bagay ap byen pase. Ok. Ah, lekòl la vin bèl. Santi m pral mete brenn nan wout mwen wi papa. Men sof ke timoun fò n degaje nou dezyèm sezon an la fòk nou bay yon bèl mwayèn wi. Fòk nou tout pase nan baz la. Ap travay. M pa manti non baz la pa bay anyen menm. Travay maten midi swa la. Pa manti la. Nou pral jwenn avèk Angel epi Martou la. Bon, m panse tèt ansanm chanje tout bagay. Yo, jèn moun nan fò menm. Yo, Sa li menm li ap fè? Malika, men. Malika? Rele pa w. Oh. Bonjou, mon. Yo, m kontan anpil wi menn. M santi m lejè, m santi m kontan. Yo, what's up? Oh, kado, kado. Eskize, tanpri vit. Sa w pran m pap fè l. Timoun, m renmen sa k fèt la. Manke m anpil wi cheri. Sa k ap fèt lakay ou? Kite m nan mitan asiste. Mali, jodi a se yon jou espesyal pou mwen cheri. M ap mande w padon pou tout sa m te fè w ki mal cheri. M rekonèt tò m. M pa t dwe aji nan fason sa. Aksepte padon m silteplè. Cheri, m te padone w depi lontan sa. Leve. Avi, avi. Ou konnen, san ou m pa ka viv non. Se ou menm ki rezon de viv mwen. Ou konnen, vin nan bò m. Nou konnen, se yon rekonsilyasyon li ye. Nou pa gen dwa fè jalouzi pou sa. Oh, pa fè sa nou jalouzi. Mwen menm tou, m dwe mande w eskiz. Ok. Kòm m wè se yon bèl jès ki fèt la, m tande bri an, m oblije soti. Kòm m wè se lapè, sa ap antre nan bòn fonksyonman lekòl la. Antouka, m kontan jès la, men m ta swete se pa sou blòf. Dirèk m wè w tris tou Dirèk. Ou gon bagay? Dirèk la fò e kontan pou kontan sa kap fèt la. Ok mèsi Dirèk. Mèsi Dirèk. Si m pap ban nou manti, nou wè jès Dirèk la fè a? M pa renmen l menm non. Wè jan l ap pale, m di Dirèk, ou sanble tris, wè jan l ap pale la, di e. Depi nan vwa l, ou tande sa, wè l pa byen. Avantaj ki genyen, depi m ak Kando, m pi santi m byen ke Damou se yon lòt bagay, w ap mete l sou kote. Nou pral travay pou nou reyisi, pou nou pote yon bèl mwayèn bay fanmi an, nou sa bagay. Frè, m sot met lòd nan dezòd timoun yo t ap fè m deyò a. Byen ke sa yo t ap fè a bon, m wè se kèk ti disiplin y ap mete antre yo. Eskize yo, ok, n ap repran sa m t ap fè a. Wi. Enben oke dirèk. Se jan m di w la, m ap kite ti sè m nan men w, m ap ba li lis lan, epi l a fin akonpli rès misyon an. Ya, pa gen pwoblèm non. Oke. Dakò. Pòte w byen. Oke. Enben, Jérôme, atansyon ti sè m nan nan klas lan. Enben oke. Sitou, gade l byen. Lè a fè vini, atansyon ti sè m. Jenòm, ou mèt avanse la. Dakò, mèsi. Ah! M panse ke se yon nouvèl lè ke li ye. Ah wi. Salut. Bonjour Marco. Ça va? Oui, ça va. Sa te manke m anpil lekòl la. Ricardo, ça va? Fanm nan spesyal. Malika genlè chanje tout bon vre. Mali, felisitasyon paske w chanje. Merci Martou paske se ou ki chanje lekòl la. Merci. Mesye, m gon grenn mo m pral di mesye. Ale. E Matou anvan tou, tout moun ki la, n ap mande yon gwo eskiz pou sa nou fè w. Bravo. N ap di w yon gwo mèsi tou paske w chanje lekòl la pou nou. On ti bravo timoun. Pale, pale, m pa ka pale tou. Alèz. Matou, mil mèsi. Dinite a, ou fè m jwenn li. M te ka pran anpil imilyasyon nan men fanmi m. Fanmi m te konn di m delekan, fè bagay sansal nan lekòl, frape ban. M pa t pran lekòl oserye. Kounye a w ban m li pou m ka travay plis, pou al travay pou fanmi m. Mèsi anpil. Ok. Ban m di yon pawòl, paske nou tout, si nou tout ap di, donk nou tèlman gen bagay pou nou di. Men mwen, m gen pou m di. Dezòmè, se mwen menm avèk Angel ke nou te pale o telefòn, nou pral fè gwoup de travay. Wi, nou t ap pale de travay la. Fòk nou pase lekòl, paske fòk nou chanje sitiyasyon peyi a. Pou nou chanje l, fò n kòmanse nan lekòl yo dabò, fòk edikasyon yo ka fèt byen konsa tou, timoun k ap vini aprè demen yo, pou yo kapab jwenn yon bòn edikasyon, paske se nou k pral fè edikasyon sa k ap vini. Oke? Anpil. Antouka, m renmen ti pale sa, m renmen sa. Oh, mèsi. Siksè. Paran w te pale avè m deja ou menm, men m panse w t ap vin avè l. E m pral te gentan tande kèk pawòl. M ap fè yon ti rapèl tou piti. Lekòl la, ou sipoze mache sou prensip li. Yon moun ou pa pase premye peryòd la, ou pa pase dezyèm peryòd la, w ap deyò lekòl la. Jan m wè vizaj nou an, nou sanble a de ti inosan. E m espere se konsa nou ye vre. Ah, ou wè depi se pou pran desizyon ki trè strik pou bòn mach enstitisyon an, m ap pran l. Depi yon elèv fè yon premye peryòd, yon dezyèm peryòd li pa pase, li tou deyò. E gran frè w la te bay yon, te di m ou gen yon bagay pou bay, ou mèt bay li. E paran w te gentan bay pa w la deja ou menm, men kanmenm m ap ba w resi an pou bay. Ok. Demwazèl, ton non, silvouplè. Joseph. Joseph. Prénom Michel. Michel. Ok, bay pa ou. Mesye, ton non. Saint Juste. Panse tout bagay nòmal e byenveni. M pral fè nou fè konesans avèk Sata. Elèv, apre tout sa ki fin pase la, nou wè katastwòf ki fèt nan lekòl la. Bonjou klas. Bonjou. Bonjou. Ou wè le pwofesè? Elèv an reta. Fò arive. Ok. M kontan wè nou. Menm pou mèt la. M kontan wè nou. Wi, nou antre nan yon lòt sesyon e m wè kè kontan nan vizaj nou. Sa fè m kontan tou. E m panse tout mizè m te pase nan premye sesyon an, m panse m p ap pase mizè sa. Non. Wi, nou chanje. Nou chanje. Ane sa, yon lòt bagay k ap fèt. M panse nou pral mete ansanm avèk Martou, Angel, epi pou nou gen yon meyè avni lekòl la. Ben wi, se sa l di. Ok, se byen, felisitasyon, asseyez-vous. Mèsi, mèsi. Jodi an, ou konnen se yon lòt sesyon. Nou pran nouvo elèv. E je vous présente Mike. Jan nou ka wè depi sou konpòtman l, li saj. Pa gate l pou mwen non mezanmi. Bienvenue Mike. Bienvenue. Mademoiselle Sherline. E bon genlè a 2 ti inosan vin la. Gade, gade. E dlo dlo rive. Ya. Jan nou wè a, wè jan lekòl la, se konsa. Nou respekte prensip. Mache sou prensip lekòl la. Depi gen yon bagay ki pa mache, vin kote m nan direksyon. Ok? Pran nòt, fè devwa, etidye. Ok? Se pa sa, m ap mete nou deyò depi n pa pase. Ok. Direktè voye chita la. Twò dezòd. Bezwen gate l mwen. Ok. M p ap twò rete, m panse pwofesè la pral vini e m ap kite elèv yo ansanm avè nou e y ap aprann, y ap inisye yo. E m konnen nou trè konpreyansif e jere yo mwen. Ok, mèsi. Gen bagay. M renmen sa anpil. Abitid gen bagay pa travay. Direktè, e fò w ta fonde komite sal lan wi. Bon, m ap fè sa. Men se de konsèy avèk pwofesè. Ok. Pa vin kote m nan direksyon an pou m pa bliye sa. Mèsi pwofesè. Epi tou, m pa ta renmen sa pran tan tou non. Pa gen pwoblèm. Bon m wè nou nan enterè. M ap kite sa pran tan. Dakò, mèsi. Anpil. Dakò. Mèsi, mèsi. Klas, Wi. M pa konnen si aprè sa Jessica sot di a, si n ap otorize m pou m ta pran lapawòl mwen menm avèk Angel, pou m ta di nou de mo, e konsa nou pa ta bezwen se direktè la ki vin fè komite la. Ok. Pou lekòl la li chanje, nou sipoze moute yon bon baz. E pou nou fè bon baz la, pa gen elèv isi a ki mal. Se nou k petèt te konpòte tèt nou kòm moun ki mal, nou fè dezòd, e n te panse ke si nou pa travay nou ka jwenn rezilta. Donk, mwen menm avèk Angel, se pa paske se nou k meyè ki fè se mwen k premye l dezyèm. E se pa paske Jessica, Jonas, se yo ki meyè, ki fè yo youn twazyèm, youn katriyèm, e se pa paske se meyè tou, Karina, li rive obteni yon mwayèn 5. Donk, sa ke nou ka fè ansanm, mwen menm avèk Angel, Jonas, nou pral mete ansanm pou n wè kisa ke nou ka fè, n ap fòme yon komite. Nan komite ke n ap fòme a, tout moun ap ladan l. Angel, Ok. Mèsi. M pa di pou nou chwazi m kòm prezidan lekòl la, ni chwazi Angel kòm prezidan ou vis prezidan lekòl la. Se pa sa ki esansyèl.